di nou, m ap montre kòman pou nou kreye yon chanèl YouTube. Se Pè Zòzò. San Pè Zòzò, gen anpil bagay nou pa ka fè. Yes. Èske e vre? Bro! Ebyen, al gade kòman pou kreye yon chanèl YouTube. E Pè Zòzò wi. Bro! Menm jan yè mwen te di w la, mwen te di nou m ap fè nou òf sa demen pou nou monte sou chanèl YouTube, pou nou kreye yon chanèl YouTube pou nou kòmanse pa fè lajan sou YouTube la. Kisa l ye? Ban mwen monte sou aplikasyon sa ki se YouTube. Ebyen, gen plizyè aplikasyon. Kisa? Se YouTube mwen bezwen kreye yon kont sou li. Ebyen, mwen monte sou YouTube la. M panse n ap tande mwen, m panse n ap tande Pè Zòzòt Pro TV, medam e mesye, pou yon grenn videyo tutorial kòman pou ke nou kreye chanèl YouTube. Ebyen, mwen klike sou foto pwofil ke nou wè an, ki se foto pwofil mwen. Mwen klike sou li. Kisa k pase? Li vin ban mwen votre chaîne, li vin ban mwen aktive, li vin ban mwen ajouter un compte, li vin ban mwen s'abonner avec YouTube Premium, achat et abonner, durée de visionnage, vos données dans YouTube, paramètres, aide et commentaires. Anba, li vin ban mwen YouTube Studio, li vin ban mwen YouTube Music. E pa sa yo ke m te bezwen. Sa m te bezwen an, se kreye yon chèn YouTube. Ebyen, medam e mesye, n ap gade kote k make chèn nan. Nou klike sou chèn nan. Lè nou klike sou chèn nan, li mande w pou kreye yon kont YouTube. N ap pase men nou, n ap wè kote ki gen ti kreyon an. Kote ki gen ti kreyon an, se la k ap ba w modifikasyon pou kreye chanèl la. Mwen retounen pou m di w, li fasil, medam e mesye, pou kreye chanèl ou. Li pa difisil, medam e mesye. Kisa k pase? Lè m fin kreye chanèl la, sa vle di YouTube di mwen pwè. Ou konprann? YouTube di mwen pwè pou mwen kòmanse pa lage videyo. Ebyen, mwen pwè pou m lage videyo sou chanèl YouTube la. Medam e mesye, kounye a la, kisa pou m fè? Mwen sipoze teni respekte tout sa YouTube di pou mwen fè yo. Fòk mwen pa pran videyo moun te gentan lage sou rezo YouTube lan pou mwen pran pou m lage sou chanèl mwen an. Si mwen lage l sou chanèl mwen an, dirèkteman sou chanèl mwen an, YouTube ap reklame videyo sa paske videyo sa gen dwa dotè sou li. M ap esplike nou, medam e mesye, m ap esplike nou. Sa se tout videyo Pè Zòzòt Prod TV yo, medam e mesye. Sa se short, ti videyo 3 minit mwen te lage sou li. Sa vle di sa yo pa gen dwa dotè, w ap wè YouTube monetize yo vrèman pou mwen. Medam e mesye. Kreye yon chanèl YouTube se fasil, li pa difisil. Se fasil, li pa difisil, medam e mesye. Mezanmi, la ou gentan gen chanèl YouTube ou, men fòk ou respekte dwa dotè yo, fòk ou respekte dwa kominotè yo, pa lage imaj ke yo te gentan lage deja, ou pran lage sou chanèl ou, la chanèl pa, YouTube p ap monetize chanèl sa. Ebyen, medam e mesye, mèsi dèske ou te pran tan w pou asiste kòman ou kreye chanèl YouTube. Pa gen pwoblèm, finalman se te Pè Zòzòt ki te antre lakay ou. Mèsi! Pa gen pwoblèm pou yon lòt videyo. Raw!